Bèl fanm se tèt chaje, gason se pwoblèm. Ah, monchè, sa w di a se reyèl wi menn. Depi maten nou chita la menn, nou pa janm wè yon fanm pase la menm non menn. Ah, mwen m fin dekouraje nèt la. Plaj la bèl se vre, m pou kò m la, nou 3 nou 4 gason ann chita la anyen menm, mwen m dekouraje menn, m prale menn. Ah mesye, ann pa dekouraje mesye, paske fò n gen lafwa, paske kote n ye a Bondye pa bliye nou. L ap voye yon zanj sou chemen nou kanmenm mesye. Ah monchè ou di yon bèl pawòl wi, se Bondye ki bay, Bondye ap voye l kanmenm. Ah ki bò sa ou menm latè modi baz Bondye pa bay ankò menn, mwen m dekouraje baz. Pa dekouraje baz. Kache di m dekouraje wi mesye. Fò pa dekouraje mesye, nou fon ti poze toujou mesye paske Bondye pa bliye nou, l ap voye yon zanj sou chemen nou kanmenm mesye. Nan fè sa twò lontan la. Wi m kwè sa, m kwè sa Bondye ap voye yon zanj sou ba nou sou nou kanmenm mesye. Anben, m pap dekouraje, ban m fon poze toujou. M gade ban m swiv. Mesye, gade yon bèl ti grenn. Kote? Ah, ou wè sa m te di w la menn? M te di w fò w gen lafwa menn. Mesye gen lafwa wi. Paske m te di w Bondye ap voye yon zanj sou nou kanmenm. Ou gen lafwa ou menm, ou gen lafwa. Se sa li menm. M te fin dekouraje menn. Ah monchè pa dekouraje menn, se konsa bagay yo ye. Ok. Èske ou pa ta renmen m ta akonpanye w cheri? Sa pral depan. Ou pa pou kont ou la? Wi, m pou kont mwen. Bon, m sou plaj la la, m pa gen pèsòn moun sou kont mwen la. M mèt di m sou kont mwen la, m lage la. Vrèman? Se kòman w fè vin nan plaj pou kont ou? Bon, m jis m avèk de twa mesye la, bon, m di bon, jodi dimanch, mwen se yon moman wikenn mwen, m ap enjoy mwen la, sa bon m pou kont mwen la, sa fè m rele l plezi. Ok. Ya nou pa non, m ka akonpanye w. Èske pa pwoblèm si mwen prezante w zanmi k avè m yo? Non, pa pwoblèm non. Ok. Ah, ou vin a yon grenn wi. Bèl moun. Kòman nou ye mesye? Anfòm, anfòm, anfòm. Ok, nou poze n la? Ah, nou trankil wi. Sa va. Kijan nou ye? M anfòm, mwen byen, ou menm? Wi, se pa grav, m ka mache avè w wi. Ok. Èske w wè sa manzè fè la? Mesye, sa misye fè la mesye? Ah, se pa misye non men se fanm lan wi. Fanm lan pa bon. E pa fanm nan baz, e misye k pa bay respè baz. Paske misye k vin a fi a menn, misye prezante nou fi a, misye tou pran fi a l al avè l menn. Misye ap peye m sa trè chè menn. Kyèt menn. Kounya sa w ap fè, sa w ap fè? Sa misye ka fè menn? Ah, li ka met madanm misye nan cho monchè. Konn sa m vle di w la? Li ka met madanm misye nan cho. Kyèt tande sa w ap fè kounya, rele madanm misye ou menm, met misye nan cho ou menm, paske misye blo nou menn. M ap rele madanm, m ap rele madanm li monchè, m ap rele madanm li monchè. Fè sa vit menn, fè sa kounya menn. Kyèt menn. Depi maten nou la n ap pase mizè menn, gade mwen m di m prale menn, m di m prale. Nèg la pa jènjan jènjan pase nou non mesye. Non menn, blo nèg la menn. Misye blo nou antanke bon zanmi wi menn. Blo nèg la tou menn. Wè, alo Marline. Ah, sa k pase la, se la pou ta ye. Ah, se pou m di w. Ah, m wè Maroula la monchè. A pou fi la ap byen pase la wi menn. Ki kote la, ou pa lwen? W ap vini? Ah bon, ok, dakò. Oh, mèsi. Wi, m renmen sa. M renmen sa. M renmen bèl plaj, bèl lanmè. Cheri, ban m poze w yon kesyon. Ou pa gen madanm? Non cheri, m pa gen madanm, m pou kò m cheri. M pa renmen pwoblèm, m pa renmen pwoblèm. Non cheri, ou p ap jwenn pwoblèm, paske si m te gen madanm, m t ap vin ak madanm mwen. M pa renmen pwoblèm, si w gen madanm, di m ke w gen madanm. Non cheri, m pa gen madanm. M pa ta renmen pandan m la avè w epi pou m wè madanm ou ap vin fè bri avè m la. Non cheri, m pa gen madanm. Se mwen menm, se mwen ki rete la pou kò m sèl cheri, m pa gen madanm. Ay, si m te gen madanm, madanm mwen t ap vini ansanm avè m la. Ebyen, ok cheri, si toutfwa w pa gen madanm, an n ap fè yon ti ansanm. Cheri, an goumen cheri. Oh, mèsi, mèsi bokou. Ok, paske vrèman, la, vrèman bèl. Mwen bèl plaj. Ok, ou p ap bwè kokoye, cheri? Non, m te bwè deja, m p ap bwè non. Mèsi. Ebyen, ok. Cheri, kisa w fè m la? Di m non, kisa m fè? Kisa w fè la? Cheri, pa sa ditou. Kisa w fè m la? Ou di m ou sòti, ou te di m ou pa gen madanm. Ou rive devan epi ou kite nou an plas avèk yon fanm. E ou menm sa w ye pou mwen, sa w ye pou mwen, sa w ye pou mwen. Depi lè ke m avè w, ou pa janm pran m. Ey, ey, sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la, ey, di m sa k gen la, sa k gen la, hein? Sa k gen la? Di m ke l pa gen madanm, kounye a menm kanpe la avè l, m wè madanm vin fè estera la, m pa konn Se pa sa ditou, cheri. Sa m wè se pa sa. Ou wè bagay yo. Men nou menm gason ayisyen, ou move nèg ou ye. Non, ou move nèg men, ou move nèg. Ou te gen madanm, ou move nèg. Wè, si e mwen madanm lan, m t ap kale w la. Ou trayi. Wi, ou trayi. Mesye, bay, mesye, bay, mesye.